Bonswa tout moun, kijan nou ye? Nouvèl nou genyen ki ap fè aktyalite jounen jodi an la, se konpatriyòt nou yo nan peyi Meksik k ap soufri ki deside fè yon karavàn pou soti Tapachula pou antre nan lòt vil pou yo kapab chache lavi. Aprè desizyon gouvèneman peyi Meksik an te fin pran pou te wè kijan li kapab depapiye etranje yo, imigran yo, konpatriyòt nou yo, ayisyen yo, nan lòt vil pou yo te kapab chache lavi, sa ki ka travay latè, agrikilti, e mason, sa ki kapab fè lòt travay pou yo te kapab jwenn yon mwayen pou yo te kapab siviv. Paske bagay yo pa bon ditou, ditou nan peyi Meksik an pou konpatriyòt nou yo, ayisyen nou yo. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi Meksik, ou konnen Bondye beni w ke ou ka ede moun sa yo, lonje lamen ba yo paske bagay yo pa fin bon pou yo ditou, genyen jèn fi se kò yo yo lage nan vann, anpil fi ayisyèn yo yo lage nan pwostitiye pou yo t kapab siviv. E se pa lòt moun ki fè l, se pwòp ayisyen parèy nou ki lòt bò a ki gen yon fanmi l nan peyi etranje Etazini, Lafrans, Kanada ki kapab ede l ba l sipò, ebyen li ofri moun sa yo yon 10 dola, yon 5 dola ameriken pou yo kapab kouche yo, ebyen medam ayisyèn nou yo vin pa gen lechwa yo oblije kouche ansanm avèk moun nan, menm lè l gen mari pou l ka siviv. Pafwa fi an kouche avèk yon lòt moun pandan l gen mari l ansanm avè l nan peyi Meksik, Kòb sa a, lè l pran l, l achte manje pou li kapab manje ansanm avèk pwòp mari l. E se yon purman pwostitiye li ye. M ap mande pou nou kapab gade wè kijan nou kapab ede yon zanmi, yon fanmi nou nan peyi Meksik. Ebyen, gouvèneman Meksik lan te fin pwomèt pou li te vin chèche Ayisyen yo a lòt etranje yo pou yo voye yo nan lòt eta pou yo kapab travay. Ebyen, moun yo te kòmanse pran liy an pou yo te kapab tann pou yo antre, pou yo te ka jwenn tikè pou yo deplase. Pa jou, gwoup moun yo pran li vrèman minimòm, si Ayisyen yo ret tann, y ap pran mwad fevriye lòt bò a yo p ap ko deplase, ebyen pèp ayisyen te deside fè pwòp karavàn pa yo. Sa se pa karavàn ki melanje ansanm avèk an lòt imigran, avèk Venezuelen, Kiben, nan. Se karavàn ayisyen. Ou ka gade liy nan w ap wè se purman nwa, 100% nwa li ye. Petèt pa aza ou ka jwenn yon grenn blan ki tou pwofite, men se te pwòp desizyon karavàn pa ayisyen yo deplase. Mwen menm pandan m ap pale ansanm avèk ou la, mwen gen plizyè moun pa m ki nan karavàn sa a ki di mwen tout je wè l, li pa gen lechwa ke deplase, paske si l rete nan liy sa a, li gen 2 jou ladan l, li wè li poko ka rive menm nan mitan liy sa a, mwad fevriye a mwad mas ap pran l, li p ap ko deplase Tapachula, e bagay yo pa bon pou li nan Tapachula, pa gen travay, pa gen lavi, moun yo ap viv yon sitiyasyon katastwòf vrèman dezagreyab. Alò, nou vin avèk nouvèl la pou ou, ou menm ki gen yon moun dèyè an, si ou ka fè yon jès avè l, fè l, ou p ap pèdi sa paske moun yo p ap byen viv ditou, ditou. E a chak fwa gouvèneman pran yon desizyon, desizyon sa toujou fini pa kraze paske moun yo pa janm kapab abouti ansanm avèk tout sa yo chwazi fè pou yo paske moun yo anpil nan Tapachula. Ebyen, ou menm ki te renmen videyo a, ki renmen yon travay ke n ap fè konsa, kite yon kòmantè, yon like, di kisa w panse. Ou menm ki Meksik tou, kite yon kòmantè di kòman bagay yo ye nan Tapachula.